Alors, le moment est venu pour que nou plonje rega n nan pawòl Bondye a. Amen. Pou ke Bondye kapab pale avèk nou. N ap redi l ankò. Nou vle pou ke ou renmen pawòl Bondye a. Se de sa ou dwe nouri w. Amen. Etan done sa nou ye a, lè w gade w, ou wè w se yon moun de pwoblèm. Se pa vre? Ou mèt al dòmi byen pwòp sou kabann ou, ou ka mal leve demen. Se pa vre sa m di a? Ou dòmi byen pwòp, men lè w vin pou leve, nan lespri w leve a ye. Men kò w poko dakò a leve a. Ou konprann sa m di a wi? Konbyen moun sa rive w deja? Ou anvi leve men kò a di sa k pase w. Ou konprann? Bon, ou se yon pwoblèm. Akoz de sa w ye a, m pa bezwen antre nan santiman w menm. M pa bezwen antre nan mès ke w genyen, nan defo ke w genyen. M poko bezwen antre nan enteryè a, men sèlman fizik la, se yon pwoblèm li ye. Konsa ou bezwen Bondye. Amen. Pendant votre vivant, ou bezwen Bondye. Ou bezwen met ase de Dye nan ou, paske kò sa a, l ap depafini chak jou k pase. Ou dakò avè m, wi? Men, si w te gen ase de Dye nan ou pandan w t ap viv, w ap leve. Lè w fin mouri, ou antre anba pousyè latè, Senyè a ap leve w. Pawòl la di, à un signal donné, à la voix d'un archange, au son de la trompette de Dieu. Amen. Twonpèt rezirèksyon an gen pou sonnen, e moun sa yo ki se moun Bondye yo, sa k ap pase yo? Y ap leve. Tout moun di leve, m tande. Alò, si nou di y ap leve, sa vle di anba latè y ap soti. Nou dakò, wi? Sa tou di nou, sa n t ap di yè swa a, se sa. Ke pa gen pyès moun lè l mouri, nanm li pase al nan les bras du Seigneur. Paske, lè sinyal la va bay, lè akanj la va pale, lè twonpèt la va sonnen, mò an Kris yo ap leve. Si y ap leve, fòk yo ret anba latè pou tann. Tout moun dakò? Si pou yo leve, fò yo ret anba latè pou yo tann. Tout moun di tann. Di lòt la sa, aprann tann, fò tann. Fò aprann tann, fò aprann tann. Wi, fò aprann tann. Wi. Wi. 1 Thessaloniciens chapitre 4, verset 16. Se pa sa? E tèks nou an sa. Se pa sa? Bon, e la nou te fini yè swa, nou pati avè l. Ou dakò? Alò, tèks la tou di nou, premye bagay ke tèks la di nou, se ke lè n mouri, nanm nou pa pral fè wonn pòt. L ap rete la. Se pa vre? Paske à un signal donné, à la voix d'un archange, au son de la trompette de Dieu, mò an Kris yo dwe leve. Sa vle di fò yo ap dòmi anba pousyè latè pou yo ka leve. Si lè w mouri, nanm ou monte nan bra Lesenyè, ou p ap ka leve. Pa gen rezirèksyon ankò. Ou la avè m? Mesaj ki di lè w mouri, nanm ou al nan bra Lesenyè a, tou kraze mesaj rezirèksyon an. Ou konprann? Si w kwè nan mesaj rezirèksyon an, fò w kwè tou ke lè w mouri, nanm ou rete anba latè. Paske tèks la di, nan ki bò nou li l ankò? E pa Efezyen. 1 Tesalonisyen 4. M pa tande non. 1 Tesalonisyen 4, vèsè 16. Wi, 1 Tesalonisyen chapitre 4, vèsè 16. À un signal donné, à la voix d'un archange, au son de la trompette de Dieu. Les morts en Christ. Sa k ap pase yo? Ressusciteront. Sa vle di y ap retounen à la vie. Amen. Resisite a vle di y ap retounen à la vie. Ou gentan konprann, wi? Kòm nou pa gen anpil tan, n antre dirèk nan mesaj la, ou dakò avè m? Sa gentan fè 1. Tout moun, depi w mouri, kote w prale? 1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 23, que le Dieu de paix vous sanctifie lui-même tout entier et que tout votre être, l'esprit, l'âme et le corps soient conservés irrépréhensibles lors de l'avènement de notre Seigneur Jésus-Christ. Fò w tann Senyè a tounen. Nou la avè m, wi? Fè 1 Thessaloniciens chapitre 4 verset 16 di nou gon rezirèksyon nan bagay la. E fò n tann rezirèksyon an. E kiyès k ap resisite nou an? Lè Kris la tounen. Se pa sa? Se li ki se rezirèksyon an. Se li ki pou leve nou. Nou pa gen pou n al jwenn li. Nou konprann, wi? Nou pa gen pou n monte nan syèl la pou n al jwenn Jezi. Men se Jezi k ap vin leve nou. Legliz la avè m la? Nou pa gen pou n monte nan syèl la pou n al jwenn Jezi. Men se Jezi k ap vin resisite nou. L ap vini pou l ka resisite nou. Nou la avè m? Nou konprann sa m di a? Ok. Bon. Sa se, ki bò m ye la ankò? 1 Tesalonisyen chapit 4, vèsè 16. Ou vle li l pou nou, silvouplè? Wi. Car le Seigneur lui-même, à un signal donné, à la voix d'un archange, au son de la trompette de Dieu, descendra du ciel. Sa k ap pase, Senyè a? Les morts en Christ. Sa k ap pase, Senyè a? Descendra du ciel. L ap soti nan syèl yo. Le Seigneur lui-même descendra du ciel. Ou la avè m, wi? Et les morts en Christ ressusciteront premièrement. Y ap retounen à la, à la vie. À la vie. Et nous, les vivants qui serons restés, nous serons tous ensemble, enlevés avec eux, sur des nuées, à la rencontre du Seigneur dans les airs. Dans les airs. Où ça? Dans les airs. Dans les airs. Et ainsi nous serons toujours avec le Seigneur. Avec le Seigneur. Alò, aswè a, nou pa t gen nan plan nou pou nou te wè Jan 14. Men yè swa, nou te gen yon zanmi ki te mande nou pou ke nou bay verite sou Jan 14 la. Jan 14 tèlman anpil, aswè a p ap ase pou n pale de li. Men n ap ba w yon ti bagay kenbe nan men w. Dakò avè m? Kòm ou se pitit Bondye, ou renmen la parole de Dieu, e pa vre? W ap kontinye tande la parole de Dieu, pa sa? Nou pral nan Jan 14. Paske, depi ou di yon moun ke l pa pral nan syèl pou 7 an, li pa pral nan syèl pou 14 an, li pa pral nan syèl pou 1000 an, oubyen li pa pral nan syèl pou letènite, li di w e Jan 14. Alò n ap di sa, e Jan 14. Wi. Di sa m tande. E Jan 14. E Jan 14. Ann al ladan l. Jean chapitre 14, verset 1er. N ap li ansanm avèk mwen. N ale. Que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez en moi. Kanpe la. Ou konn tèks la deja, m pa bezwen pèdi tan. Ou dakò avè m? Senyè a kòmanse pou l di a disip yo. A kiyès mwen di? A disip yo. Jezi la a pa t ap pale o nasyon. Jezi la a pa t ap pale pa menm o pèp Izrayèl. Li t ap pale sèlman o disip. E l ap pale pou l di yo, que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez aussi en moi. Kilè ou mande yon moun pou kè l pa kase? Sèlman lè ou pral di l yon bagay ki ka fè kè l kase. Non? Pitit, pa kite kè w kase non. Fon poze w. M gon bagay pou m di w la, ranje kò w. Ou sa m di w la? Pou pran sa m ap ba ou a. Paske fò m ba ou l. Se paske sa w pral di moun nan kapab deranje l. Kèlkefwa sa nou fè lakay nou, nou mande moun nan èske l pa gen yon ti kafe. Yon ti kafe anmè. Se pa vre? Ou fè yon ti te vèvenn. E pa pou li non, ou fè l pou ou. Ou mande l pou l fè l pou ou. Epi ou di, bwè avè m non, cheri, bwè avè m non, bwè avè m non. Epi ou fè l bwè bagay la san l pa konnen. Aprè sa ou ba li movèz nouvèl la. Ou dakò avè m wi? Paske si ou ba li movèz nouvèl la san w pa t prepare l pou sa, ou vin anonse l manman l mouri, ou ka tou touye l tou wi. Ou konprann sa m di a? Ayisyen konn sa byen. Se Ayisyen ki dwòl anpil, ki sovaj, ki pa prepare w pou ba w movèz nouvèl. Men Ayisyen ki edike a, sa ki edike a, ou wè sa m di w lan? Li prepare w, pitit, chita. Depi w tande pitit chita, ou gentan konprann. Se sa Jezi fè pou disip yo la, l di, nou konn sa k pase, se pou kè nou pa twouble. Nou byen fèt kwè nan Bondye, Men kounye a, se pou nou kwè nan mwen. A, sa tou montre ke sa Jezi pral di a, gen dwa pa deranje jan disip yo te kwè nan Bondye, men l ka deranje jan yo kwè nan li. Nou la avè m? Paske Jezi vini la pou disip yo ka kwè nan li. Men nan li di, se byen pou n kwè nan Bondye, men se pou n kwè nan mwen tou. Se pou kè nou pa twouble. Ann kontinye. Verset 2, Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. Et si cela n'était pas, je vous l'aurais dit. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. Nou prale byen vit. Demeure veut dire quoi? Plas. Kay. Nou la avè m? M lakay mwen, m di w bienvenue dans ma demeure. Tout moun konprann sa m di a? Byenvini lakay mwen. Bienvenue dans ma demeure. Apre, li fin di il y a plusieurs demeures, men li di dans la maison de mon père. Se kòmsi w ta di, gen plizyè kay anndan kay papa m. Men la gon pwoblèm la. Ou pa santi gon pwoblèm? Paske ou pa ka di gen plizyè kay anndan yon kay. Se yon sèl kote nou konnen. Gen ti kay anndan yon gwo kay. Ayisyen, ou konprann sa m di a, wi? Yon sèl kote nou konnen ki gen yon ti kay anndan yon gwo kay. Men nan Bondye, pa konsa sa ye. Pa konsa sa ye. Alò, demeure isi, n ap ranplase l pa plas. Ou ka di maison, kay, ou ka di plas. Paske anndan kay la, m ka gen demeure pa m, ou gen demeure pa w. M gen kwen pa m ki se chanm pa m, pa sa? Se ma demeure. Ou menm ou gen kwen pa w ki se demeure pa w. Ou wè sa m di a? Li pa oblije se kay poutèt sa. Li kapab se yon espas, li kapab se yon plas. Tout moun avè m la? N ap ranplase demeure la pa valè l. Il y a plusieurs places dans la maison de mon père. Tout moun avè m la? N ap avanse. Jezi di, il y a plusieurs demeures dans la maison de mon père. Qui est le père de Jésus? Dieu. Se sa? Men n ap ranplase mon père la pa Dieu. Il y a plusieurs places dans la maison de Dieu. Tout moun avè m la? Fò n konprann bagay la, pa vre? Se pa sa? Fò n konprann ekwasyon an pou n byen fè l, fò n chache sa x, ki valè x, pa sa? Ki valè y, ou dakò avè m? Il y a plusieurs places dans la maison de Dieu. Tout moun avè m? Il y a plusieurs places dans la maison de Dieu. E Jezi di ki sa? Si cela n'était pas, je vous Si se pa t sa, m pa t ap di nou sa. Kontinye. Je vais vous préparer une place. Préparer une place. Genyen anpil plas lakay papa m. Si se pa t sa, m pa t ap di nou sa. M pral prepare pou nou yon plas. Poukisa nouvèl sa a te kapab twouble kè disip yo? Mes chers amis, se paske disip yo grandi nan yon konesans, nan yon enstriksyon. Yo aprann ke se sèl yo menm ke Bondye genyen kòm pèp sur la terre. Et c'était une vérité. Bondye pa t gen lòt pèp. Bondye bati pèp li a. Bondye pran le soin pou li pran tan li pou l bati pèp sa a. Li pati de Abraam. N ap swiv mwen? E l fè l dè pwomès. E li fè dè pwomès ki etann sou plizyè ane. Jiskaske Isarak vini. Jakòb vini. N ap swiv mwen? E avèk Jakòb, pral gen non l ki chanje an Israël. E 12 pitit Jakòb yo pral bay les 12 tribus d'Israël. Se sèl pèp sa a ke Bondye te genyen sur la terre. E yo konnen sa. Tout lòt pèp yo, se te payen. Lòt gwo pèp yo, m pa bezwen pale w pou Ayisyen. Tout lòt pèp yo, sa yo te ye? Payen. E prensip Bondye yo te sèlman pou Izrayèl. Lwa l yo, rekòmandasyon l yo, kòmandman l yo, tout sa Bondye te genyen se te sèlman pou Izrayèl. Lè Bondye separe kreyasyon an, separe zannimo yo, li rele yon seri de gwoup d'animo, animaux purs et groupe d'animaux impurs. Se pa t pou lòt nasyon yo non. Pou Izrayèl sèlman. N ap swiv mwen? Izrayèl gen zannimo li pa ka pase menm bò kote yo. Gen zannimo ki pa ka monte sou tab li. Se pa pou nou menm Ayisyen. Izrayèl pa ka manje kochon. E nou menm? Nou konprann sa m di a? Nou konprann sa m di a? Izrayèl avè nou pa menm. Se le peuple de Dieu. Izrayèl grandi nan yon enstriksyon ki fè ke li diferan de tout lòt nasyon yo. Izrayèl ap gen yon zannimo lakay li. Pa egzanp, yon bèf ki se yon animo pur, men ki mouri. Izrayèl pa gen dwa manyen bèf sa a. Menm gen dwa leve l atè a. Si l touche bèf la, li enpur. Ou konprann sa m di w lan? Men Izrayèl ka rele yon payen dèyè kloti a. Ou konprann sa m di a wi? E Jacquelin kote w? Gon vyann pou ou la wi. Men Jacquelin parèt avèk tout ti pitit li yo. Leve sa, chaje l sou do l. Ah monchè, lakay gen fèt. Men pa pou Izrayèl. Paske payen yo pa t gen pwoblèm sa. Men Izrayèl wi. Nou la avè m? Izrayèl te diferan. Se te sèl pèp Bondye. Mentnan, Jezi pral vin la pou anonse a Izrayèl yon lòt nouvèl. Li pral di a disip yo yon lòt bagay pou yo menm. N ap swiv mwen? Se yon lòt chapit nan menm bagay la, wi. Men pou yo menm, se yon lòt nouvèl. E nan tan kote Jezi t ap pale a Izrayèl la, lè Jezi te vini, li t ap preche ann Izrayèl, nan tan ke Jezi t ap bay mesaj sa a, bay nouvèl sa a o disip, Izrayèl te deja vire do bay Bondye. Izrayèl te gentan tounen nan sèvi zidòl. E Bondye di li p ap pale avèk yo ankò. Malgre te gen pastè, te gen sakrifikatè nan tanp lan, men Bondye pa voye sonj, li pa voye vizyon. Yon ti twou dlo sèlman Bondye te kite. N ap swiv mwen? Ki te gen yon zanj k ap sot nan syèl la vin ajite twou sa a, kote yon grenn moun te ka geri alafwa. N ap swiv mwen? Plis pase 4 syèk Bondye pa janm pale avèk latè. Si Bondye fè tout tan sa a li pa pale a Izrayèl, m pa bezwen di pou rès kote yo. M pa bezwen di pou lòt peyi yo. Men Izrayèl, Bondye gen nan plan l pou li fè Izrayèl tounen vin jwenn li. N ap swiv mwen? Mentnan Jezi vin di sa a disip yo. Gen plas ankò lakay Papa m. Nou menm nou deyò, men m pral prepare pou nou yon plas lakay Papa m. E se pa pou nou sèlman m pral prepare plas la. Paske gen plas ankò. Se pa pou sèl nou menm gen plas lakay Bondye. Men gen plas pou lòt moun ankò. Nou pa bezwen twouble poutèt sa. Nou pa sèl pitit. Bondye gen lòt pitit ankò. N ap swiv mwen? Nou pa bezwen twouble pa sa. Bondye genyen lòt pitit. E l gen plas lakay li pou lòt pitit. Que votre cœur ne se trouble point. Jésus vini pou les siens, se pa sa? Pou les enfants d'Israël d'abord, pou l prepare yon plas pou yo, pa sa? Pou l kapab mennen yo tounen vin jwenn Bondye, men l te vini tou pou les païens. Se sa ke nou li nan Efezyen chapit 2, soti nan vèsè 11 rive nan vèsè 19 la. Jezi t al prepare plas la. Je vais vous préparer une place. Plas sa ke Jezi al prepare a, anpil moun kwè ke se nan syèl l al prepare l. Non, mes chers amis, se pa nan syèl. Jezi al prepare plas sa a lakwa. Jezi al bay lavi l sou lakwa pou mwen ansanm avè w. Jezi al vèse san l alakwa pou mwen avè w ka jwenn plas nan Bondye. Lè zanfan Izrayèl te dozado ak Bondye, pou Jezi ka mennen yo vin jwenn Bondye, il a payé le prix de sa vie. Il s'est donné à la croix. N ap swiv mwen? Li bay lavi l an ranson pou l ka rachte nou de la mort, pou l mennen nou bay Bondye. E nan Efezyen chapitre 2, vèsè 11, soti nan vèsè 11 rive nan vèsè 19 la, li di, a moun sa yo ki te jadis elwanye, nou menm, lè payen. Lè m di payen, ameriken, kanadyen, fransè, japonè, chinwa, tout nasyon yo nèt. E a moun sa yo ki te pre. N ap swiv mwen? Kiyès sa yo? Lèzanfan d'Israyèl. Li kraze miray zizanni an, miray de separasyon an, inimitye. Paske pa t gen antant ant de nasyon sa yo. Menm yon lòt ti pèp ki tou pre Izrayèl la, yo pa t byen ansanm. N ap swiv mwen, wi? M pa bezwen pale w pou lòt nasyon yo. Men Jezi, tèks la di, à la croix, par son sang, li kraze miray separasyon an, miray zizanni an. A moun sa yo ki te lwen, l mennen yo vini. E l fè de moun sa yo ki te lwen ak moun sa yo ki te pre yo vin un seul. Nou la avè m? Nou wè ki bò m ye la? Ban m vèsè sa sèlman. Éphésiens chapitre 2, verset 15, n ap pran la. Ayant anéanti par sa chair la loi des ordonnances dans ses prescriptions, afin de créer en lui-même avec les deux un seul homme nouveau, en établissant la paix, et de les réconcilier l'un et l'autre en un seul corps. Li rekonsilye nou kòman? L'un et l'autre en un seul corps. Le corps de Christ. Amen. L'un et l'autre, se kiyès sa? L'un, les enfants d'Israël, et l'autre, nous-mêmes. Li reyini nou en un seul corps. Avec Dieu. A kiyès sa? Avec Dieu, kòman? Par la croix. Par la croix. Èske w wè l nan Bib ou a? Vèsè 15 lan. Réconcilier nous en un seul corps avec Dieu. Par Kòman? La croix. Par la croix. En détruisant par elle l'inimitié. Pandan l ap detwi sa ki se inimitye a, zizanni an, woy woy la. Nou konprann sa m di a, wi? Lè m fin di w sa, m ba w vèsè a. Kòman Jezi prepare plas la? Se lè l bay lavi l a lakwa. Epi l mennen nou menm ki te lwen Bondye vin pre. Nou menm avèk sen zanfan Izrayèl vin fè yon sèl. Epi li ini nou avèk Bondye. N ap swiv mwen? E sa kwa a vle di, wi? Nou la avè m? Zanfan Izrayèl, lè payen, vin fè yon sèl, epi li ini latè avèk lesyèl. Nou la avè m? Li bay lavi l pou sa. Li vèse san l a lakwa pou sa. Ann ale. Men n ap rive nan vèsè 19 la. Kisa l di? Kounye a la, lè l fin fè sa, lè l fin bay lavi l a lakwa, lè l fin vèse san l a lakwa, li vin kraze miray separasyon an. N ap swiv mwen? E li vin yon sèl avèk Bondye, nou vin an pè avèk Bondye. Kounye a la, nou menm lè payen, nous sommes plus des étrangers. Nou la avè m? Nou pa etranje ankò. Sa n te ye anvan? Etranje. Vèsè premye a di, nou pa t menm gen dwa pou n te site ann Izrayèl. Hein? Étrangers aux alliances de la promesse, privés du droit de cité en Israël. Nou te lwen Bondye. Men lè Jezi fin bay lavi l a lakwa, nous sommes plus des étrangers. Amen. Nou pa etranje ankò. Nou pa moun deyò ankò. Nous sommes concitoyens des saints. Gens de la maison de Dieu. M ta renmen pèp Bondye a li sa nan vèsè 19 la, silvouplè. Éphésiens chapitre 2, verset 19. Ainsi donc, vous n'êtes plus des étrangers. Men kòman sa ye? Nou sispann se moun ki etranje. Amen. Nous sommes plus des étrangers. Ni des gens du dehors. Nou pa moun deyò ankò. Mais vous êtes concitoyens des saints. Kisa nou ye? Concitoyens des saints. Sa vle di sitwayen avèk les citoyens. Kiyès ki sitwayen yo? Les enfants d'Israël. Nou pa t sitwayen nou menm. Vagabon nou te ye, sanzave. Ap mache, ap fè sa nou vle sou latè, pa vre? Nou t ap viv selon jan sa sanble nou bon. Men avèk Jezi ki s'est donné à la croix, nous sommes concitoyens des saints. Alléluia. Gens de la maison. Et nous sommes gens de la maison de Dieu. Amen. Nou se moun lakay Bondye kounye a. Men kot plas la prepare a, wi. Je vais vous préparer une place. Où ça? Dans la maison de Dieu. Je vais vous préparer une place. Ki plas, ki bò sa? Dans la maison de Dieu. E kòman l fè sa? À la croix. Lè l bay lavi l à la croix, li vèse san l à la croix, n ap swiv mwen? Li pran chatiman ki te sou do nou an, n pa t ka peye a. N ap swiv mwen? Sa n pa t ka pote a, li pran l. Epi l kraze miray separasyon an. Pou Bondye ka fè n gras, fòk gen yon san, yon jis ki pou vèse. E se li menm sa. Sa mouton yo pa t ka fè a, sa kabrit la pa t ka fè a, sa bèf la pa t ka fè a, Jezi fè l. Où ça? À la croix. Et maintenant, nous sommes plus des étrangers. Nous sommes plus des gens du dehors. Amen. Nous sommes concitoyens des saints, gens de la maison de Dieu. Alléluia. Se plis ke yon kay k ap bati nan syèl. Lè w peze konesans lan, ou wè konesans lan, li pay. Konesans lan pa gen okenn valè. Ann antann nou byeneme, nou se frè nou ka pale, nou dakò? Nou se Ayisyen, ou dakò avè m? Yo di, nan fanmi an, tout bagay ka pale. Pa sa? Les linges sales se lavent en famille. Sa vle di lè nan fanmi nou ka pale youn ak lòt. Ou dakò avè m? Mesye Lemond enstwi nou, li fè nou konnen plas la se nan syèl Bondye al prepare, Jezi al prepare l. E kèl plas, Senyè Jezi? Ajoupa. Hein? Pou malere. Gwo chato pou gran nèg. Ann imajine sa pandan un instant, mes chers amis. Nous sommes des malheureux sur la terre, oui. Qu'est-ce que ça veut dire? M pa konprann. Pou m malere sou latè, epi lè m resi mouri a, non, lè m resi mouri a, paske tout malere di, on jou bagay la bon. Lè bagay la pa ka bon, di on jou a mouri. Se pa vre sa m di a? On jou a fin a mizèrere sa. Men bagay la nan dengwenn nou nèt. Li pa nòmal. Non, mesye lemond mechan. Lè m te fin konnen lè m fin mouri, m fin a mizèrere a. Mesye lemond met vès li sou do l, li di w konsa pase menm si w mouri, mizè a nan dengwenn ou nèt. Non, li mechan. Ou menm ou konnen lè w mouri ou fin a mizè a. E pa vre? Non, yo di w non. W ap fin mouri, w al nan syèl la, mizè ap mache dèyè w. Malere w te ye sou latè, w ap jwenn ajoupa. Si w te gran nèg sou latè, w ap jwenn chato. Ala men menm s on malere. Kounye a m pral pase letènite nan ajoupa. Men se pa jis sa. Bondye sa s on Bondye dwòl. Li pa merite pou m adore l. Bondye a pa menm ka aranje ajoupa a mwen. M pa apresye sa. Non, e vre m fache. M pa apresye sa. M ka degaje m sou latè, m lwe yon chanm. Hein? E pa sa? Kèlkefwa nou fè frekan n achte yon kay. Gen nan nou k vin isi a n achte yon kay. Men moun yo kareman yo di w s on ajoupa w ap gen nan syèl la. Ki lòbèy sa? M pa dakò. M pa dakò. M pa dakò. Mwen m pa vle ajoupa a menm. M pa vle. E m plis pa vle lè m li pwofèt Ezayi, chapit 65, chapit 66, Ki di m konsa k pase, w ap ka fè kay. Woy! Gade yon pawòl. Pwofèt Ezayi di, Ils bâtiront leur maison et ils y habiteront. An bon kreyòl, nan wayòm nan, pa nan syèl la, non. Poze, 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 poze. Pa nan syèl la, non. Pa nan syèl la, nan syèl la, ajou pwòp gen. Men nan wayòm Bondye a, ki pral retabli sou latè, w ap bati kay ou e w ap rete ladan l. Monchè, 100 fwa m pito sa. 200 fwa m pito sa. 1000 fwa, gade, m pa ka konn sa m nan kò, m pito sa. M pa dakò. Frères et sœurs dans le Seigneur, Jezi pa al bati kay nan syèl pou ou. Non, non e non. Gen moun ki egzajere nan bagay la. Yo di w, lè w tande yon loraj gwonde, pow! Yo di w, o wi, se kamyon wòch k ap debake nan syèl la. Menm si w ta kontan, ou gentan konnen wòch pa ka pou ou e malere w ye. Yo di w, Jezi, sa k fè w poko vini, se paske l ap swe nan syèl la. Avèk si a mete l nan men l, wè sa m di w la? Goyini nan men li. Ou konprann? Goyini nan men li, wè sa m di w, chapantye l ye. M pa renmen sa. On Jezi ke Bib la di nou. Pòl ap pale nan Timote. Pou l di ke Jezi sa a, li fè tout bagay. E tout bagay pou li. Hein? Nou wè l nan Jan, nou wè l nan Timote. Hein? M pa konprann sa. Lè tèks la pale di en lui, par lui et pour lui ont été créées toutes choses. E Bondye pran sèlman 6 jou. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 jou sèlman pou l kreye tout sa w wè yo. Ak sa w pa wè, sa w pa konnen. Depi dat Jezi pati l ap bati kay toujou. Nou pa konprann sa m di a non. Nou pa konprann sa m di a. Bondye pran 6 jou pou l bati tout bagay sa yo, l kite pitit li ap pase mizè sa nan syèl la. Bondye chita la, l ap gade Jezi k ap swe nan syèl la. M pa konnen, eskize m, ki fè m di. M reflechi yon jan mezanmi paske depi dat sa nou di m se paske kay yo poko bati. Non! Efezyen chapit 2, soti nan vèsè 11 rive nan vèsè 19 di Jezi pa t al prepare plas nan syèl, men li t al prepare plas la alakwa. Li bay lavi l alakwa pou tout payen ka jwenn plas nan Bondye. Pou lèzanfan Izrayèl ka tounen vin jwenn Bondye. Se sa k fè, se sa k fè, avan l mouri, lè l ap voye disip yo, li di disip yo, N'allez pas vers les païens. N'entrez pas dans les villes des Samaritains, mais allez plutôt vers les brebis perdues de la maison d'Israël. Les brebis perdues de la maison d'Israël. Se yo n ap sove dabò. N ap swiv mwen? E lè Jezi fin antre anba latè, li fin pote kwa a, li fin bay lavi l, n ap swiv mwen? Aprè sa rezirèksyon, mesaj la gon diplis ladan l. Li pa chanje non, l gon diplis. Nan Matye chapit 6, chapit 16, n ap tande, n ap wè sa. Nan Matye chapit 10, n ale. 10, vèsè 5, 6, 7. Tels sont les 12 que Jésus envoya après les avoir donné les instructions suivantes. Hein? N'allez pas vers les païens, n'entrez pas dans les villes des Samaritains, mais allez plutôt vers les brebis perdues de la maison d'Israël. Èske w wè l nan Bib ou a? M ap resite l, e paske m te etidye l, men fò w ekri l. Matthieu chapitre 10, verset 5, 6, 7. Allez plutôt vers les brebis perdues de la maison d'Israël. E apre sa, l di yo, ale. Prêchez. On lòd li bay. Ale. Apre sa, l di yo, prêchez. Apre sa, li di, se pou n di. Hein? Le royaume des cieux est proche. Li ba yo ki mesaj pou yo preche? Le royaume des cieux est proche. Wayòm syèl yo ap vini. Kòman n fè di wayòm syèl yo ap vini, men nou di lè n mouri n al ladan l? Kòman n fè di wayòm syèl yo ap vini, men nou gen esperans ke n pral nan syèl? Li pa mache, mes chers amis. Wayòm syèl yo se vini l ap vin jwenn nou. Allez, prêchez et dites, le royaume des cieux est proche. Tout moun fè jès la avè m. Est proche. Kòman w di pwòch? On bagay k ap vin jwenn ou, pa vre? Wi. Hein? Enben, fè l avè m non. Le royaume des cieux est proche. Ankò, le royaume des cieux est proche. Enben, si l pwòch, se pa ou k prale, se li k ap vini. Si l pwòch, se pa ou k prale, men se li k ap vini. Senyè a di, se pou n priye, pou n di, Senyè, menm jan volonte w fèt nan syèl la, pou l fèt sur la terre. Se pou n ajoute nan priyè nou, Seigneur, que ton règne vienne. Fò n chanje mesaj la. Esperans nou genyen an p ap mennen n nan Bondye. Wi, ou ka fè 10 an w ladan l, men si l pa bon, l pa bon. Bagay serye m di w la wi. Si w gen yon kòb nan men w, pa vre? Ou gen yon biyè, isi a pi gwo biyè a se 100 dola, pa vre? Ou gen yon biyè 100 dola nan men w, ou wè l bèl. O, gade, ou ka fè bab ou avè l tèlman l swa. Men si siyati k te dwe sou li a, se pa li k sou li, li pa bon. Ou dakò avè m? Li pa bon non. Epi ou gen dwa yon bon lè w al eseye achte avè l epi yo mare w wi. O, m gen 100 dola. Non zanmi. Ou pa gen 100 dola non. Ou gon pè nòt ki pral rantre nan men w la talè konsa. Menm si w te genyen l lontan. Gen moun ki di, m kwè nan mesaj sa depi 10 an. M kwè ladann depi 20 an, depi 30 an. M te fèt la, m fèt nan levanjil, m ap mouri nan levanjil. Non, pa fè sòt, pa fè sòt, pa fè sòt. Se de moun nan kreyati la ki pa chanje. E Letènèl. Premye moun nan se kiyès mwen di? Letènèl. Letènèl. Dezyèm moun nan se lèzenbesil. Enbesil yo. Ne soyez pas des imbéciles, mais soyez plutôt des intelligents. Amen. Pawòl la di les intelligents comprendront. Amen. Les intelligents comprendront. Si w wè sa w te genyen nan men w lan pa kenbe, li pa kenbe, pa vre? Li pa ka kanpe sou de pye l, sa vle di l pa dwat. Verite a dwe ka kanpe doubout. W ap swiv mwen? Verite a dwe ka kanpe doubout. Se vèsè m ap bay la. Ekri yo, al reli yo. Jezi di, je vais vous préparer une place. E lè m va fin prepare plas la, m ap tounen. Amen. Lè l fin sot, lè l fin al a lakwa, li pase 3 jou, 3 nwit dans le sein de la terre, li retounen. E li di, je vous prendrai avec moi, afin que là où je suis, vous y soyez aussi. E se sa l fè vre. Li pran nou ansanm avèk li. On lòt lè n a wè pati sa a, paske fò nou ta li plizyè tèks pou n montre w kisa souveren sakrifikatè a fè. N ap swiv mwen? E pawòl la di klè, étant monté en haut, il a amené des captifs. N a wè sa on lòt lè. Jezi vrèman monte avè nou dans le ciel. Li monte avèk non nou dans le ciel. Se sa k fè Pòl pli ta pral di, nou avèk Senyè a. N ap swiv mwen? Nou konprann sa m di a wi? Nous sommes assis avec Christ en Dieu dans les lieux célestes. N ap swiv mwen? On lòt lè, n a antre dans les profondeurs. Men sa se nan Bib la m ap ba ou la wi. Hein? Pòl di nan Kolosyen, nous sommes assis avec Christ en Dieu dans les lieux célestes. Nou deja nan syèl la. Se pa lè n mouri n ap monte. Men lè Jezi fin mouri pou nou alakwa, lè l t ap monte a, l monte avè nou. Menm lè w potko fèt, li monte avè w. Paske se pa lè w fèt la non ou te fèt pou Bondye. Bondye te konnen w davans. E se li k bati plan pou ou, li predestine w à l'acquisition du salut. Depi anvan w fèt Bondye konnen w la, e l bati yon plan de salut pou ou. Se sa k fè si pou sove w ap sove. Se sa k fè se pa pou 100 rezon w la aswè a, se pou w ka tande la parole de Dieu, pou chanje mind ou, pou chanje kwayans ou an, chanje esperans ou an, pou w ka antre nan le royaume de Dieu. N ap fè yon kite Jan 14 la, paske m te di se pase m ap pase sou li. Yon lòt lè, n a antre nan lè pwofondè, paske Jan 14 la, se yon tè sent li ye. Pou monte sou li, fò w wete sou gwo soulye k nan pye w la. Pa monte sou li nenpòt ki jan. Se yon tè sent li ye. Amèn wi. Nou pral nan yon lòt vèsè. M pral ba w yon vèsè. Lè m fin di w, lè m fin di w, Jan 14 pa voye w nan syèl. E Jezi pa pral fè ankenn plas, bati kay nan syèl, men se alakwa l prepare l pou ou. E m ba w vèsè a, pa vre? Nan Efezyen chapit 2, soti nan vèsè 11 rive nan vèsè 19. Sitou vèsè 19 la ki di, apre ke l fin rekonsilye nou avèk Bondye, nous sommes plus des gens du dehors, nous sommes plus des étrangers. Maintenant nous sommes concitoyens des saints, gens de la maison de Dieu. Fò m ta di w kisa mezon Bondye a ye. Trè enpòtan. Ou dakò wi? Fò m ta di w kisa mezon Bondye a ye. Mezon Bondye a se pa le ciel. Au ciel, la maison du Père. Non. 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 Syèl la pa mezon Bondye. Eskize m wi. Bagay yo anpil. N ap pran sèlman yon grenn vèsè. Non. Ebre, chapitre 3. Lè w gen anpil tan, ou pran yon pakèt vèsè. Lè w gen yon ti tan tou kout, ou pran bagay la bim. Vèsè 5. N ale, pastè. N ap pran l depi nan vèsè 4. Chaque maison est construite par Chak mezon gen yon moun ki bati l. Mais celui qui a construit toutes choses, c'est Men moun sa ki konstwi tout bagay la, se kiyès? Se Dye. Pour Moïse. Pastè, ki bò w ye la, silvouplè? Nan Hébreux chapitre 3, versets 4 à 5. Hébreux chapitre 3, versets 4 à 6. Hébreux chapitre 3, versets 4 à 6. Ekri l, wi. Ann ale. Chaque maison est construite par quelqu'un. Mais celui qui a construit toutes choses, c'est Dieu. On continue. Pour Moïse, il a été fidèle dans toute la maison de Dieu comme serviteur pour rendre témoignage de ce qui devait être annoncé. Pour Moïse, le grand, n ap swiv mwen, li te fidèl dans toute la maison de Dieu comme serviteur pour rendre témoignage de ce qui devait être annoncé. Moïse te fidèl où ça? Dans la maison de Dieu comme serviteur. Moïse te fidèl, ki bò sa? Dans la maison de Dieu comme serviteur. Mezanmi, Seigneur Jésus, kote Moïse t ale? Èske Moïse t al nan syèl? Èske Moïse t al nan syèl? Pèmèt mwen, pandan yn minit, m pa bezwen tout. N ap swiv mwen? Pou m pran Moyiz la kote l soti, mennen l la ba ou. Dakò avè m? Moyiz, Bondye te bezwen yon liberatè pou pèp li a, pa vre? Ke Farawon t ap kale dèyè. Ou dakò? Moyiz, pandan Farawon ap touye tout timoun, Bondye pote Moyiz bay baka a, li di, pran swen sa pou mwen. Pandan 40 an. Apre sa, li pran Moyiz la kay Farawon, li mennen l kay Jetwo. Li di, pran swen sa pou mwen, enstwi l mwen. Pandan 40 an. E apre sa, Bondye rele Moyiz. Di Moyiz, se ou k pral delivre pèp la. N avè m, wi? Apre sa, Moyiz parèt devan Farawon. Hein? Li kale dèyè l. Ou la avè m, wi? Jiskaske bra Farawon kase. Epi l kite pèp la pati. Moyiz pran pèp la, li mache vè Kanaran. Li travèse lamè Wouj avèk pèp la. Ou sonje sa? Jiskaske l rive yon kote, l prèske rive nan peyi a. Hein? Pandan l nan dezè a, li voye dè espyon al espyone peyi a, al wè kisa peyi a gen ladan l. Nou sonje istwa sa a? Jiskaske yon bon lè, pèp Bondye a, ki te tèlman kou rèd, tèlman mechan, yo fè Moyiz pa ka tande vwa Bondye byen. Letènèl di Moyiz, pale a wòch la. Men Moyiz pa tande. Premye fwa Letènèl te di frape wòch la, Moyiz panse Letènèl di frape. Moyiz frape wòch la. Letènèl di, ou pa t sanktifye non m. Ou pa t renmen m ase pou te mete non m apa nan mitan pèp la. Monte sou tèt montay lan, w a gade a zye w kòman peyi a bèl. Men, ou p ap antre ladann. N ap swiv mwen? Jiskaske Letènèl fè Moyiz monte sou tèt montay lan, epi li pran afè l. E pou li li ye. Lè Satan vini pou li reklame kò Moyiz, Letènèl desann sou montay lan, li di, sa se pou mwen li ye. Se sèvitè m li ye. Si l peche, zanmi m, se zafè mwen avè l. Ala bagay bèl lè w ap sèvi Letènèl. Èske w konnen w gen yon akizatè devan Bondye k ap akize w lajounen tankou lannwit? Regle zafè w a Bondye, tande. Si w regle zafè w a Bondye, pa gen moun ki ka kanpe devan w ant ou menm ak Letènèl. Relasyon ak Letènèl se relasyon ou menm ak Letènèl. Ou konprann sa m di a, wi? Enben, Letènèl pran sèvitè l la. M ba w kote l soti, m ba w kote Letènèl pran l. Ou te wè kote l monte nan syèl? Fè si Moyiz te fidèl nan tout la maison de Dieu kòm sèvitè, ki bò l te fidèl la? Nan mitan pèp Izrayèl la. Li bati pou pèp la, li mouri nan mitan pèp la. Amèn, wi. Fè si Moyiz te fidèl nan mezon Bondye a, la maison de Dieu pour Moïse, c'est le peuple Israël. Se pa sa? C'est le peuple de Dieu. Tout moun dakò avè m? Wi. Pour Moïse, il a été fidèle dans toute la maison de Dieu comme serviteur pour rendre témoignage de ce qui devait être annoncé. Ann kontinye. Mais Christ l'est comme fils sur sa maison, et sa maison, c'est nous, pourvu que nous retenions jusqu'à la fin la ferme confiance et l'espérance dont nous nous glorifions. Nou mèt di amèn la, wi. Mais Christ est fidèle. Pa sa? Wi. Se pa sa? Il est fidèle dans sa maison comme fils. Kounye a fò n ta poze kesyon, ki bò l fidèl dans sa maison an la? Ki bò, ki bò, ki bò, ki bò? Pou Moyiz, m konprann se pèp Bondye a, men pou Moyiz, pou Jezi, sa k pase? Li kontinye. Men sa maison, c'est nous. C'est nous. Ann ale, sa maison. C'est nous. M pa tande, sa maison. C'est nous. M pa tande, sa maison. C'est nous. Wi, sa maison, c'est nous. Pourvu que nous retenions fermement jusqu'à la fin la ferme confiance et l'espérance dont nous nous glorifions. Fè la maison de Dieu, se mwen avè w. Wi. Dieu habite en moi et il habite en chacun de nous. Ne savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu et l'Esprit de Dieu habite en vous? Ne savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu et l'Esprit de Dieu habite en vous? Si quelqu'un détruit le temple de Dieu, Dieu lui détruira aussi. Se sa k fè w bezwen legliz ki pou di w kòman pou w konpòte w. Bezwen legliz ki pou di w fò w abiye. Bezwen legliz ki pou di w se pou w sispann met tatou sou po w. Bezwen legliz ki pou di w sa. Bezwen legliz ki pou di w se pou w sispann douko. Fò w met rad sou ou, sispann vann kò w, pa mache vyann. Pa machann vyann. Se pou met twal sou ou. Se pou abiye. Paske ou se tanp Bondye. Pastè k sèlman bezwen lajan an p ap di w sa. Paske lajan l bezwen. Ou bezwen pastè ki renmen wè kwis moun, ki renmen wè bounda moun. Men lè w jwenn yon bon pastè, ki se yon sèvitè de Dye, l ap di w mete wòb sou ou. Mete twal sou ou, jèn gason. Mete twal sou ou, jèn fi. Paske ou gon Letènèl, fò w respekte l. E ou se tanp Letènèl. L'Esprit de Dieu habite en vous. E si w detwi tanp Bondye a, Bondye pral detwi w tou. Bezwen legliz ki pou di w sa. Jodi a, nou pa gen legliz sa yo. Non, pastè a p ap di sa, paske si l pale w konsa, w ap kite l. Ou mèt ale. Ou mèt ale. Sa l pou n di w la, n ap di w li. E n ap di w nan figi w. Fò w aprann li, fò w tande l e fò w fè l. Si w pa fè l, ou p ap sèvi Bondye vre. Pa vin legliz si w pa vle sèvi Bondye. Legliz fèt pou moun vin aprann kòman pou sèvi Bondye. Si w sot lakay ou vin legliz, fò w tande la parole de Dieu. Fò w pran swen tanp Bondye a. Fò w pran swen kò w. Fò w benyen. Se pa sa? Fò w met bèl rad sou ou. Fò w kouvri po w. Ou mèt di amèn wi. Pa met tatou sou po w, Letènèl pa t ba w tatou. Pa pèse kò w, paske Letènèl pa t met twou nan kò w. Kite tanp lan konsa e sèvi Bondye kò, am e espri. Fò m di w sa, sitou ou menm, paske nan Miami w ap viv, on vil de banbòch, vil malpwòpte. Fò w aprann sa. Menm si w nan Miami, ou ka sèvi Bondye. Wi. Wi, fòk gon pèp nan Miami ki respekte Bondye, ki respekte Bondye nan tout entegralite l. W ap mache avèk Dye sa ki sen, ou menm tou se pou sen. Hein? Hein? E pa sa apot la di nou? Comme celui qui vous a appelés est saint, vous aussi, soyez saints dans toute votre conduite. Dans toute votre piété. Ou pa dakò mache a Bondye, al nan vagabon, al vole lougawou, al vòlò, al fè tout bagay. Men si w vle mache ak Bondye, se pou w fè sa Bondye mande w la. Ou pa dakò, ale. E sa l ye. Se sa l ye. E se sa legliz dwe preche. Legliz dwe preche chanjman. Legliz dwe preche sentete. Legliz dwe preche pirte. Nou konprann sa m di a? Wi. E sa k dwe fèt. E ou menm ki nan Full Gospel, ranje kò w. E pou fè afè w pwòp. N ap pale de chanjman. Pa sa, an pwofondè, fò n fè afè nou jan n dwe fè l la. Si yè n te konn mache kopi kopan, on pye deyò, on pye anndan, nou konn fè sa nou vle, ou pa bezwen moun veye w lè w legliz Full Gospel. Lè w ap sèvi Bondye, ou pa bezwen KGB, ou pa bezwen FBI, ou pa bezwen CIA. Sa w konn pou fè a, se pou fè l. Ou konn Bondye di w se pou mache dwat, mache dwat. Nou se tanp Bondye. Nou fòme la maison de Dieu. E Pyè di, et vous, comme des pierres vivantes, édifiez-vous. Amen. Bati tèt ou. E sa l di la, wi. Bati tèt ou. Édifiez-vous pour former une maison spirituelle, un saint sacerdoce, afin d'offrir des victimes spirituelles agréables à Dieu. Ou pote yon Bib, fò w li l. Amen. E fò w fè sa pawòl la di a. Fò w bati tèt ou, nou chak la se yon pyè lakay Bondye. E nou fòme le temple de Dieu. La maison de Dieu n'est pas le ciel. Men se mwen, se ou, se chak grenn moun ki la. Amen, wi. Amen, wi. Amen, wi. Wi, n ap jete yon pakèt vye mansonj. Voye yo, voye jete. Remèt yo, remèt yo, remèt yo, remèt yo. Remèt yo, remèt yo. Likide yo pou granmesi. Likide vye mesaj syèl pou letan pou letènite sa pou granmesi. Bon, kounye a la, ase pale. M gentan esplike tout sa m gen bezwen esplike. M pral fè w, m pral ba w, m pral bay nou chak la yon kado, nou dakò? Nou dakò? Paske mwen menm m p ap viv isi a, se Ayiti m ap viv. Talè konsa m pral lakay mwen. Men m vle mete nan men w, lè w fin konprann sa m di w la yo pandan 3 sware sa yo, pou w ka defann tèt ou. Paske m wè anpil envite la ap sekwe tèt yo, y ap di yes nan mesaj mwen an. Kounye a fò m ba w mesaj, fò m ba w vèsè pou w defann tèt ou. Hein? Menm si m pa la, fò w gen nan men w. E men e vèsè m pral ba ou la yo. Nenpòt moun ki vin di w, lè w pral nan, lè w mouri, nanm ou al nan bra Lesenyè. Men lè w mouri, non, ou pase tou dwat al nan bra Lesenyè, oubyen ou pral nan syèl pou letan, pou letènite. Jezi t al prepare kay pou ou nan syèl, mete vèsè sa anba nen l. E si l se moun, l ap tchetche m. Fò l etenye. Si l se moun. Men si w wè l pa etenye, w mèt konnen li se yon kadav. Jan, chapit 8, vèsè 23. Jan, chapit 8, vèsè 23. Jan, chapit 8, vèsè 23. Et il leur dit. Jezi ap pale a Farizyen yo. A kiyès m di l ap pale? a sadiseyen yo, a skrib yo, a gwo pastè yo, gwo zotobre, gwo palto, gwo prela yo. L ap pale avè yo. E l di yo konsa. Vous êtes d'en bas, moi je suis d'en haut. Vous êtes de ce monde, moi je ne suis pas de ce monde. Ban m de vèsè anwo. Verset 21. Jésus leur dit encore, Je m'en vais et vous me chercherez et vous mourrez dans votre péché. Jezi Vous ne pouvez pas venir où je vais. N ap tande mwen? Jean chapitre 8, verset 21, 22, 23. Nou la avè m? Jean chapitre 8, verset 21, 22, 23. Di l avè m. Jean 8, 21, 22, 23. Ann ale ankò. Jean 8, 21, 22, 23. Jezi di a gwo bishòp yo, gwo palto yo, ou konn sa k pase? M p ap la avè nou pou lontan. E n ap chèche m, nou p ap ka jwenn mwen. E n ap mouri nan peche nou. M prale. M la pou yon ti kras tan nan mitan nou. M prale. E kote m prale a, nou p ap ka vini. Sa Jezi di, kote m prale a, nou p ap ka vini. Farizyen yo di, sa k pase menm? M pa konprann. Kòman l fè di li prale, nou p ap wè l ankò? Kote li prale, m p ap ka ale. Èske li pral touye tèt li? Jezi tande pawòl la. Jezi di, ban m di nou yon bagay. Ou konn sa k fè kote m prale a, nou p ap ka vini? Paske moi je suis d'en haut et vous, vous êtes d'en bas. Moi, je suis d'en haut, mais vous, vous êtes d'en bas. M prale, e kote m prale a, nou p ap ka vini. Ou pa di amèn, non? Jezi t ap pale ak gwo pastè yo. Ah, kounye a yon moun ka di m, pastè, sa farizyen l te di sa, wi. Sa sadiseyen, se yon pakèt bann vye pastè ki pa t renmen Bondye. Ok. Poze w. Nou pral jwenn disip yo kounye a. Jan chapit 13, vèsè 33. Nou avè m? Jan chapit 13, vèsè 33. Ann al avè m. Jan chapit 13, vèsè 33. Kounye a, li p ap pale avèk vye pastè yo. Li pral pale avèk disip yo. E jan li pral kòmanse a montre w se a bon moun yo l ap pale. Mes petits enfants. Ann ale, pastè. Mes petits enfants, je suis pour peu de temps avec vous. Pitit mwen yo, mwen la avè nou pou yon ti kras tan. Vous me chercherez, et comme j'ai dit aux Juifs. Fon kanpe la. Mwen la avè nou pou yon ti kras tan, e n a gen pou n chèche m, nou p ap jwenn mwen. Menm jan m te di Jwif yo. Woy. Vous ne pouvez venir où je vais. Kòman? Je vous le dis aussi maintenant. Yo di ankò mwen. Et comme j'ai dit aux Juifs, Menm jan m te di Jwif yo, vous ne pouvez venir où je vais, ou p ap ka vini kote m prale a. Je vous le dis aussi maintenant. E m ap di nou sa jodi a. Jezi di Farizyen yo, gwo pastè yo, kote l prale a, yo p ap ka vini. Kounye a, l ap pale a kiyès kounye a? A disip yo, li di l kote yo prale a, kote li menm li prale a, yo p ap ka vini. Lè yon moun fin li vèsè sa a, sa w ka di m ankò? Kote w pral pase? Kounye a la, yon moun, silvouplè, w ap li Jan chapit 13, vèsè 33, ou gon esplikasyon pou mwen? Èske m bezwen esplikasyon lè m fin li sa a? Wi, gen anpil pastè ki renmen esplike, men esplike sa m pa konprann. Se pa vre? Ou esplike m sa m pa konprann. Gen lè ou konprann yon bagay yon moun vle esplike w li, e lè sa l ap bwouye w wi. Ou dakò avè m, moun nan pale twòp, ou santi moun nan ap bwouye w, li fè agoch, li fè adwat, fonn nan bannann nan, fonn nan kannann nan. Pawòl la klè. Pawòl la trè klè, li trè senp. Jezi di avèk disip yo, Mes petits enfants, je suis pour peu de temps avec vous. Mwen avèk nou pou yon ti kras tan. E menm jan m te di a Jwif yo, m ap di nou sa jodi a. Vous me chercherez. N ap chèche m, nou p ap ka jwenn mwen. Et comme j'ai dit aux Juifs, vous ne pouvez venir où je vais, je vous le dis aussi maintenant. Kote m prale a, nou p ap ka ale. Menm jan m te di sa a Jwif yo. Lè sa a, Jezi t apral nan syèl. Y ap chèche l, yo p ap jwenn li. Si Jezi di ou pa ka vin nan syèl la, kòman w ap fè ale? Ede m, ede m, ede m. Si Jezi, wi, e pa li nou di k ap vin chèche nou an? Gen moun ki di Jezi ap vin chaje. Li ap monte sou do l epi, psh. Kounye a Jezi di a gwo pastè yo, n ap chèche m, nou p ap jwenn mwen. E kote m prale a, nou p ap ka vini. Paske mwen menm, mwen se moun anwo, nou menm nou se moun anba. Epi l al jwenn disip yo. Li rele yo mes petits enfants. Bon moun? Hein? Bon bagay yo? Menm jan avè nou? Ou konn sa k pase? N ap chèche m, nou p ap jwenn mwen. Paske m la pou yon ti kras tan. E menm jan m te di a Jwif yo, m ap di nou sa menm bagay la. M prale, e kote m prale a, nou p ap ka vini. Jan, chapit 8, vèsè 21, 22, 23, pou gwo pastè yo. Jan, chapit 13, vèsè 33, pou les petits enfants. Ni youn, ni lòt p ap ka al nan syèl. Woy. M santi gen moun k ap plenn la. Ou konn sa k pase? Pakèt la demare l. Sa pou fè? Pakèt ou te mare a, sa pou fè? Demare l, demare l. Delage pakèt la, demare l. Ou poko tande moun ki di pakèt mwen mare, se jou m ap konte nan syèl la, kilè pou mwen. Demare l, demare, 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 demare. Demare, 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 demare. M santi m pran yon gwo bagay nan men w, men e pa fòt mwen. Si sa k nan men w lan pa bon, fò m di w sa. M pa ka kite w rive nan dènye jou a. Ou poko tande moun di, o nan dènye jou a m a konn si pou m sove. Non, pa fè sa, byeneme, byeneme. Li pa bon, ou pa ka di nan dènye jou a ou konn si pou sove. E si w pa sove, ou tou la a tou? Ou pa ta renmen tou konn si w ap sove depi jodi a? Kòman nou di sa nan legliz nou? Mache tou sove? Enben fò w. Fò w konnen. Ou dakò avè m? Fò w konnen. Di zanmi an sa, fò w konnen, fò w konnen. Wi, fò w konnen. Si w sove, fò w konnen. Fò w konnen, di sa, fò w konnen. Fò w konnen. Mwen te deja jwenn de kretyen. M te deja jwenn de kretyen ki di, m pa bezwen konnen kot Jezi ap ye. Si l anba latè, m ap anba latè. Si l nan lanmè, m ap nan lanmè. Si... Oh, poukisa, poukisa nou konsa? Poukisa w konsa? Poukisa w konsa? M pa byen konn kijan m pral Miami. Si m pral sou po vant mwen, mwen si m ap pran yon chaloup, si m ap pran yon bwa fouye, nenpòt jan. Bagay la pa konsa. Dakò? Li pa konsa. Amen. Li pa. Wi, li pa konsa. Alò m ba w de vèsè, pa vre? Ou kenbe yo nan men w di? Èske ou santi w byen kenbe nan men w? Ou santi w byen kenbe? Kounye a la, vèsè sa m pral ba ou a, sa se byen pa w. De sa yo, mete yo devan, anba nen yon seri de moun, pa vre? Men sa yo se pou ou. Actes des Apôtres, chapitre premye, vèsè 11. Jezi sou montay dèzolivye a. N ap swiv mwen? Li anlve, Actes des Apôtres, chapitre premye, vèsè 11. Vèsè 11. Actes premye, 11. Jezi anlve nan mitan disip yo. N ap swiv mwen? Et dire, Epi genyen de zanj ki parèt, ki di, Hommes Galiléens, pourquoi vous arrêtez-vous à regarder au ciel? Ce Jésus, Jésus ça, qui a été enlevé du milieu de vous, reviendra De la même manière que vous l'avez vu allant au ciel. Amen. Jezi sa ke w wè k monte nan syèl la, l ap retounen menm jan w wè l t ale a. Alò, si tèks sa di l ap retounen menm jan l t ale a, fò nou tann li. Wi. Se pa sa? Sa pou n fè nou menm? Li di l ap retounen menm jan l t ale a, sa pou n fè? E lè n gade n wè zanj yo pa t bay manti vre. Ekri sa, lè w al nan Zakari 14 vèsè 4. Zakari 14 vèsè 4, li di, Ses pieds se poseront en ce jour. Où ça? Sur la montagne des Oliviers. Nan Actes des Apôtres chapit premye vèsè 11, ki bò l te anlve a? Sur la montagne des Oliviers. Zanj lan di l ap retounen menm jan an. Nan Zakari 14 vèsè 4, ki bò l ap tounen? Sur la montagne des Oliviers. Ou wè bagay la? Zanj lan pa bay manti non. Ses pieds se poseront en ce jour sur la montagne des Oliviers. De pye l pral depoze. Ou dakò avè m wi? Wi. E pa yon rega l ap genyen sou nou sou latè, men l ap depoze pye l sur la montagne des Oliviers. Cette montagne qui est vis-à-vis de Jérusalem, du côté de l'Orient. Tèks la di ki bò Jezi ap depoze pye l. Montagne des Oliviers a egziste. Ou ka fè rechèch la, li bò Loryan an. Hein? Nan sou mwen? Hein? Anfas Jérusalem. Li egziste, wi. E la Jezi ap depoze pye l, l ap depoze pye l. Oh, Jezi p ap tounen sou tè peche sa. L ap tounen. L ap tounen. L ap tounen. Lè sèvitè Bondye a te wè l, li di, Voici l'agneau de Dieu, celui qui ôte le péché du monde. Li fèt menm pou l ka wete peche. L ap vin depoze pye l sou tè peche sa. Amen. Ses pieds se poseront en ce jour sur la montagne des Oliviers qui est vis-à-vis de Jérusalem du côté de l'Orient. Frères et sœurs, nou ta ka kontinye pale, men fò nou chante tou. Dakò? Fò n danse tou. Fò n jwe mizik. Men m santi pawòl sa yo, m pa ta ka pa di w yo. M t ap santi m mal dòmi aswè a si m pa ta di w bèl pawòl sa yo. Kounye a m santi m pral byen dòmi. Paske m konnen m met nan men w. Ou konprann? M santi pandan 3 jou sa yo m pa lake w. M gen anpil m ta ka di toujou, men m santi w gen nan men w. Ou gen vèsè nan men w pou w reli ankò. Lè w al lakay ou fò w reli yo. E fò w pataje yo a pastè w, a frè w, a sè w, a mari w, a madanm ou, a pitit ou. Men aprè aswè a fò w sonje. Ou pa ka bliye kote w te tande laverite. Ou pa ka bliye. Te gen yon moun ki te fè w li pawòl Bondye a nan Bib la. Ki pa t ap voye monte. Pa t ap di w pawòl li te reflechi, li te fè yon rèv. Oubyen yon bagay li t ale etidye, sèl pa gen fondman. M ba w vèsè. M pa bezwen esplike vèsè a, ou wè sa vèsè a di. Amen. Sèvi avèk pawòl la. Ou konprann sa m di w la wi? Epi fè sa pawòl la mande w la. Lè w kwè nan laverite, ou se moun Bondye. Lè w kwè nan mansonj, ou se moun Satan. Hein? Vous avez pour père le diable. Lè w kwè nan Satan. Se pa sa? Lè w kwè nan mansonj. Men si w kwè nan laverite, ou se moun Bondye. E ou va tande vwa sa k va di w, Venez vous qui êtes bénis de mon Père et prenez possession du royaume qui vous a été préparé dès la fondation du monde. M te kontan la avè w pandan sware sa yo. M ap priye pou Bondye kontinye beni w, pou l kontinye fòtifye w. Epi rete an kontak avèk Full Gospel. Toujou koute SPS, radio SPS.net, radio 4vjp.com. Epi se si ke w ap tande plis verite ankò. Amen. Paske mwen avè w, e de sa nou dwe nouri. Amen. Matye chapit 4, vèsè 4. L'homme ne vivra pas seulement de pain, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Se pou Bondye beni w abondamman aswè a. ladan lè a. Menm jan Jezi monte a, se konsa l ap retounen. Òm Galileyen yo, poukisa n ret ap gad anlè a? Menm jan Jezi monte a, se konsa l ap retounen. Òm Galileyen yo, poukisa n ret ap gad anlè a? Menm jan Jezi monte a, se konsa l ap retounen. Mesaj pastè yo di ke Jezi p ap mete pye l sou tè modi sa, paske gen twòp peche. Sòf fason pou yo di ke nou prale viv nan syèl pou tout letènite, tandike Labib pa di sa. Sòf fason pou yo di ke nou prale viv nan syèl pou tout letènite, tandike Labib pa di sa. Òm Galileyen yo, poukisa n ret ap gad anlè a? Menm jan Jezi monte a, se konsa l ap retounen. Òm Galileyen yo, poukisa n ret ap gad anlè a? Menm jan Jezi monte a, se konsa l ap retounen. Jezi ap retounen, se on pwomès li dwe akonpli. Lè l t ap monte nan syèl, disip yo te ret ap gade. Jezi ap retounen, se on pwomès li dwe akonpli. Lè l t ap monte nan syèl, disip yo te ret ap gade. Gen de zanj tou de blan ki te vin di a disip yo, Òm Galileyen yo, poukisa n ret ap gad anlè a? Menm jan Jezi monte a, se konsa l ap retounen. Òm Galileyen yo, poukisa n ret ap gad anlè a? Menm jan Jezi monte a, se konsa l ap retounen. Mesaj pastè yo di ke Jezi p ap mete pye l sou tè modi sa, paske gen twòp peche. Poutan nan Zakari 14, nou wè Jezi ap depoze pye l sou mòn Olivye yo, montay la fann an de. Poutan nan Zakari 14, nou wè Jezi ap depoze pye l sou mòn Olivye yo, montay la fann an de. S on fason pou yo fè nou kwè ke Jezi p ap retounen. L ap retounen, o wi, fò l retounen. S on fason pou yo fè nou kwè ke nou prale viv nan syèl la. L ap retounen pou l vin etabli wayòm nan. S on fason pou yo fè n kwè Jezi p ap met pye sou latè. L ap retounen pou l vin etabli wayòm nan. L ap retounen pou l vin etabli wayòm nan. L ap retounen, o wi, fò l retounen. S on fason pou yo fè nou kwè ke Jezi p ap retounen. L ap retounen, o wi, fò l retounen. S on fason pou yo fè nou kwè ke nou prale viv nan syèl la. L ap retounen pou l vin etabli wayòm nan. S on fason pou yo fè n kwè Jezi p ap met pye sou latè. L ap retounen pou l vin etabli wayòm nan. L ap retounen. L ap retounen pou l vin etabli wayòm nan. L ap retounen. L ap retounen. Oh wi, fò l retounen.